nan sou kabann nan. Epi sepandan, petèt ke si ta gon moun la k ta vin parèt, ki ta petèt ede kouzin nan la, retire kouzin nan nan sa l ye a la. Swa manman kouzin nan oubyen whatever moun ki ta parèt la, pou ta ede kouzin nan sòti nan sa l ye a la. Paske si pa gon moun ki parèt la vin sove kouzin, paske nou te wè ke kouzin nan pa t gen volonte pou li menm ak kouzen l ta nan kontak. Ebyen se konsa, kouzen an li menm li fè manèv, li fè emergency l pou kont li, li fè sa l konnen. Li rele lèsen, epi misye met kouzin kouche, epi kouzin sanble pral gon lòt bagay ki pral fèt. Misye eseye itilize yon kagoul. Ok? Donk, ou pa t bezwen itilize kagoul ou. Nimewo 1. Kouzin ou gentan konnen whatever lè l vin leve a, si l ta leve ankò, li gentan konnen ke se ou lakay ou l te vini, se ou e li wè ke ou t ap fè l yon bagay, donk li sèlman petèt pa p okouran kisa k te rive l ki fè l te rive kouche. Men kanmenm si w itilize kagoul, kanmenm se pou egare, m pa konn pou ki rezon ou eseye itilize kagoul sa. Epi se konsa misye ap fè mouvman, misye ap fè mannèv, misye ap debarase kabann nan. Ok? Pandan misye ap debarase kabann nan, donk mwen m panse ke bagay sa pa ta ka fè kouzin anyen la pou l ta fè tout dòmi sa. Epi se pandan nou, se gade n ap gade nou wè kouzin nan li dòmi nèt ale. Oubyen tou, kouzin nan petèt ap eseye pran misye nan plan pou l wè entansyon misye. Epi se konsa, misye ale, misye al pase nan pwent kabann, l al monte kabann pou l al fè kèk zak sou kouzin. Ebyen se konsa, misye ap eseye pou l wè l ap pase men nan figi dam nan, pou l wè èske dam nan l ap dòmi, èske dam nan endispoze tout bon vre. E se konsa yon moun sanble frape pòt misye a. O Bondye, ou kwè se pa ta kèk moun ki vin Fè se manman, fè se manman kouzin misye a non, fè se matant misye non ki vin frape pòt la, pou l ta jwenn misye endispoze ti dam nan, endispoze pitit li a, epi kounye a la pou misye mande kòman, kòman l fè fè aksyon sa. Epi se konsa, misye al nan pòt la, lè misye al nan pòt la, avan misye al nan pòt la, li kouvri ti dam nan avèk yon dra, an sòt ke se dòmi l ap dòmi. Lè misye rive nan pòt la, misye retire kagoul la nan figi l. Ok? Lè l rive nan pòt la, ta sanble se yon moun ki vin kot misye, epi rizye a pran pòz ke l te nan dòmi. Misye di moun nan, a yon ti dòmi m t ap fè la, m pa t tande si w t ap frape pòt la. Ok? Donk m pral fè yon ti dòmi n ap ale. Misye retounen la, w ap wè kòman misye kontan. Misye retounen pou l al kontinye fè zak li. Ok? Misye retounen pou l al kontinye fè zak la.